Paske semèn sa se semèn mwason. W ap peye l nan fen mwa. Ok? Nan mwa out lan, n ap gen randevou kounye a, oubyen nan dènye dimanch mwa de jiyè, tou depan de sa. Kounye a, w ap bay 1000 peso a, epi lè sa y a voye l pou mwen oubyen m a vin chèche l. Men kounye a, tout moun kapab genyen l, men w p ap peye l jodi an, ni demen se ni dimanch, paske kounye a nou nan mwason. Sa w gen se pou mwason an. Amen. Men n ap fè l antanke kretyen, mezanmi. Antanke kretyen. N ap gen moun ki la ki responsab li. Sèlman, mwen gen 40 grenn, epi chak moun retire yonn, m tou siyen yo, m tou mete yon memo ladan li, chak grenn moun ap genyen sa kòm souvni. M ap di w yonn nan mwayen ou kapab genyen ide plis de mwen menm, se lè w pran tan pou w li sa k soti nan panse m. E apati de la kounye a w ap konnen plis, e majorite ansèyman e priyè n ap fè la yo, se ladan l ke yo ye. Ok? Destine, sezon, tout sa n majorite n ap di w yo, yo tou ladan l. Sa vle di, ou menm ki bezwen, m pral kite liv yo, nou bezwen 40 moun ki vle ede mwen nan ministè sa a, pou ke nou kapab ansanm, paske gen yon lòt liv m ta dwe mete deyò la, ki se la matrice de la bénédiction, la matrice de la communion. Se paske liv yo pran anpil kòb ki fè m poko enprime li. Men n ap avanse. Amèn! Èske m ap jwenn 40 moun ki sipòte m? Amèn! Tout glwa pou Bondye. Ke non Bondye beni. Aprè, w ap jwenn bwat liv la, epi talè konsa n a ba ou li. Epi ap gen yon moun ki responsab pou pran non yo pou nou, epi ou menm w a fè sa. Amèn! An nou li Sòm 96, vèsè 12. Sòm 96 vèsè 12, m ap trè brèf, paske fò nou jere yo. Sòm 96 vèsè 12, m toujou akonpanye la kounye a avèk Efezyen 5 vèsè 17 la. Sòm 90 vèsè 12. Sòm 90 vèsè 12. N ap li yo. Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou chache konprann tout bagay, pou nou chache jere tan nou. Letènèl, enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Konbyen moun ki kwè gon jou k ap konte sou latè? Èske w dakò gon jou k ap konte sou latè? Chak jou w pase yo, se jou nan kalandriye pa w la, nan ajanda pa w, nan lo pa w la, se desann l ap desann. Chak jou k pase. Chak jou k pase. Se sa k fè ou bezwen genyen, ou bezwen byen enbi de kiyès ke w ye, kisa w gen nan ou, poukisa ou vin sou latè, ki misyon w genyen pou w akonpli, ki kote Bondye ap etann ou, e ankò, sa ou vo a, sa w gen nan ou a, ki pri l genyen pou w kapab byen itilize l sou tè sa. Byeneme, nou gen jou nou yo k ap pase. Nou gen tan ki difisil. Jou yo ap pase sou nou. Lavi a p ap vini chak jou pi bon. Okontrè, lavi a ap vin pi difisil chak jou. Men se byen malere pou anpil moun ki rete ki panse yo gen tan pou yo kapab jwi lavi. Sèt, ou gen tan vre, men Labib di konsa, Senyè, ban mwen sajès di tan pou m kapab kontwole tan m, pou m kapab rann kont ke lavi m sou latè, sa m ap fè a pou m fè l vit. Ou dwe konseye pitit ou, konseye l vit. Ou dwe pran desizyon, fè l vit. Nan yon dimansyon, lè m di fè l vit la, se pa nan yon presipitasyon san planifikasyon, men se nan yon eta despri byen planifye. Tout sa w ka fè jodi a w fè l, paske jou yo ap pase. Amèn! Jou yo ap pase, jou yo ap pase, jou yo ap pase, paske tan an difisil. Tan an difisil, nou mande pou ke, menm jan ansanm avèk Jozye, nan Jozye premye vèsè premye a 5, Moyiz, sèvitè Bondye a, te fin mouri, epi Senyè a ta pral pale a Jozye. Ta pral di Jozye, ou bezwen rekonfòte, remonte w de kouraj. ankouraje de fòs. Leve pou mete gason sou ou, paske se ou menm ki pral travèse pèp la Jouden an, ki pral antre avèk yo Kanaran. Apati di dezè, apati dezè a, te genyen yon è, te genyen yon tan, te gen yon sezon ki kanpe apati de dezè a avan la travèse di Jouden. Se te l'heure de Moïse, l'heure de la loi. Men pa inyore l'heure de Moïse, paske se prensip Moyiz yo ki pral pèmèt ke Jozye kapab antre Kanaran. Men pou Jozye antre Kanaran, Jozye bezwen brave l de kouraj. Senyè a ap mande chak moun ki la aswè a, malgre tan an difisil, se pou kapab ame w de kouraj pou kontwole jou w yo, pou afwonte lavi a, paske yo p ap janm gen pitye pou ou. Admeton, an nou pran, an nou gade pou nou wè. Malgre genyen timoun ki grangou, lanmò toujou ap egzèse pouvwa l. Lanmò pa kanpe. Jodi a gen moun ki mouri. Jodi a gen moun ki fèt. Jodi a gen moun yo joure. Jodi a gen moun ki fè aksyon de gras. Jodi a gen moun ki marye. Jodi a gen moun ki rete nan kabann ki pa leve. Jodi a gen moun ki anvi wè solèy ki pa wè solèy. Jodi a gen moun ki wè solèy. Lavi a kontinye, lavi a kontinye, lavi a kontinye. Byeneme, ou dwe fè sa w dwe fè a paske tan p ap ba w tan. Fè sa w dwe fè a paske tan an li pap ba ou tan. Tan an genyen 24 è nan jounen kontwole. N ap kontwole e ou ta dwe gen yon planifikasyon omwen pa deseni. Ou ta dwe planifye tèt ou pou w kontwole nan dizan sa m ap fè. De 2020 a 2030, mwen gen tèl pwojè, m ap tèl jan, e non sèlman sur le plan économique, professionnel ou autre, men tou sur le plan de la santé physique. Aprè 2029 rive 2030 antre, se kiyès m ap ye? Paske lè sa a, men ki ti granmoun m ap ye. Kòmanse, mwen, nan dizan la ankò, lè y ap chèche m, yo p ap jwenn mwen paske tout cheve m ap blanch. 1, nan dizan la ankò. Te gon lè, te gon lè, se te cheve m te konn ap met anba tout mwen pou m te gen bab. Kounye a san m pa pale, epi on pil bab blanch ap pouse. Epi malerezman chak m ouvri bouch mwen, m kanpe devan miwa, m pa janm wè rasin yo. M al devan miwa, m gade, m ouvri bouch mwen, m al kote doktè Jove, madanm pastè Reynold ki gen son, alò, m toujou di konsa, si m ta genyen, nou ta genyen, nou ta gen yon ijans, yon bezwen yon medsen, odontològ ki trete dan byen, m gen youn lakay la. Ou konnen se moun ki sanble m mache ansanm. M pa fè piblisite pou chalatan. Ok? Se yon sèvant Bondye, se yon moun Bondye e ki gen anpil konesans. Travay isi, travay lòt kote, travay lòt peyi. Anpil konesans. Malerezman, chinwa achte nan men chinwa, men ayisyen pa fè ayisyen konfyans. Mèt fè tout efò avan ayisyen resi chita bò kote w pou l di w sa w ap fè a bon. Konnen aprè anpil pens a kou. Men nou youn ta dwe sipòte lòt. Ban m di w, si nou chak ki la legliz la te gen mwayen, entèl gen biznis, entèl gen kwafè, entèl li menm li genyen bagay pou gato, li gen yon bagay kay li la, l fè gato, li gen rad maryaj, entèl gen sa, entèl gen sa. Lè w ap marye a, kòb la t ap toujou ret legliz la. W al achte gato a kay entèl, w al pran rad la kay entèl, w al fè zong ou kay entèl. Men malerezman, pou yo ka pou nou ka blaze moun ki bò kote nou, ou pito al yon kote byen lwen epi w kite entèl la, tandiske entèl la pi bèl. Men pou montre w e dominikèn k ap fè tèt ou epi pou fè foto, men li yon dominikèn, yon blan. Ou blaze moun bò kote w. Men ke sa pa rive nan mitan nou paske se kòlonn ki bat. Amèn. Lè w achte nan men moun legliz lan, lè w achte nan men ayisyen, ekonomi ayisyen grandi. Men lè w wè chak mil pis ou genyen w al achte nan men chinwa, ou devlope chinwa yo. Ayisyen parèy w ap toujou pase mizè. Poutèt on 25 peso l genyen li mande w anplis, ou pito pran taksi a nan men lòt moun. Paske sa twò chè. Men tandiske, on lè m soti isi, m ale Okap nan yon bis kalibe Tolz. Nou kat wi k ladan. Kat moun. Li derape, li soti, li pase Santiago, jis li rive Okap, kat moun. Èske yon moun ki gen yon sèl ti machin ka fè sa? Li p ap ka fè l. Fò nou konprann sa. Li p ap ka fè l. Ok. Sa vle di, gen kèk bagay ou wè yon frè ap fè efò, okontrè, ba l kouraj ladan l. Ba l kouraj. Men fò moun nan tou pati nan kad kretyen. Akoz de ou l fè m fè l konsa. E paske se frè m ou ye wi. Epi, ou tande a, olye l fè pousan sou ou, li fè 150 pousan sou ou. Sa pa bon tou. Paske sa kounye a se kout ponya, sa se move balans. Bondye pa vle sa. Si n ap viv, se pou nou viv klè, se pou nou viv kretyen nou ye, pitit Bondye nou ye, yonn sipòte lòt, yonn ede lòt. Amèn. Ke non Bondye glorifye. Alò, nou bezwen pou ke nou kapab ale ansanm, Jozye bezwen leve kanpe. Aswè a, m ap di jenès legliz lan, leve kanpe pou nou kapab atenn objektif vize a. Men nou p ap ka antre Kanaran si nou pa t aprann nan men Moyiz nan men dezè a. Si nou pa t aprann nan men Moyiz nan dezè a. M ap di tout paran ki la, si nou dakò, antanke yon vrè Moyiz, fòk ou gen tan pou fòme pitit yo, fòme jèn yo, paske demen maten se yo k pou pran larelèv. Men se byen malere, anpil jèn pa pran larelèv. Etid biblik k ap fèt legliz lan pa pou jèn. Paske mwen, m ap di tout jèn ki la, si w vle reyisi, fò w aprann nan men yon Moyiz. Amèn. Lè Moyiz fin ale, fò Bondye jwenn yon moun legliz la pou l di, entèl, Bondye p ap rele w san l pa t gentan abitye avè w anndan. Bondye p ap rele w san lè pastè Talis ap vin jene, li pa wè w nan kwen y ap jene tou. Bondye p ap rele w san lè madan pastè pral achte, li nan tout vire tounen, epi kounye a li wè w dèyè l la, li di, a, gen yon lidè ki an fòmasyon. Ô Éternel, enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. La sagesse de ce temps, fòk ou aprann swiv lòt moun, paske demen maten, se ou yon lòt moun pral swiv. Men depi w pa dakò swiv moun jodi a, ou p ap janm parèt. Tan an difisil. Il n'y a pas de l'histoire sans leadership. Il n'y a pas de l'histoire sans leadership. Il n'y a pas de leadership sans histoire. Depi gon moun ki vle parèt, fò l gon lidè l ap swiv. E depi gen leadership, ap gen istwa kanmenm. Paske depi w gon moun ou atache avè l, ou menm ou gen pou parèt. Ke Bondye ede jenès legliz lan, dam legliz lan, pou nou kapab atache nou a la sajès. Paske sajès la ba ou imilite pou aprann swiv lòt moun. Paske ou menm tou, ou tann yon lè pou gen lòt moun ki swiv ou. Ke rèy la domine. Ke limyè a domine ou. An nou di Béni soit l'Éternel. J.A. Ou bezwen leve to le maten. Jozye, leve byen bonè al kote Moyiz. Benjamen, leve byen bonè. Byeneme, si w vle reyisi nan tan sa nou ye la, leve byen bonè. Nan Lamantasyon 3, li di konsa ke, avan bajou kase, avan kòk chante, leve maten priye, paske lavi a pa bon. Li midi, li dizè, li petèt uitè, menm leve w poko leve. Tandiske Labib di konsa, avan bajou kase, leve priye, paske tan an pa bon. M ap ankouraje w pou m di w konsa ke nou bezwen avanse pou antre an posesyon de leritaj. Ou bezwen pran desizyon pou w kapab prè pou w aprann. Aprann avèk Moyiz. Après l'ère de Moïse vient l'ère de Josué. Après l'ère de tel pasteur, kiyès k ap vini? Mwen m swiv atravè Labib. Aprè Moyiz, Jozye vini. Aprè Pòl, Timote vini. Aprè Eli, Elize vini. Aprè, ann ale non, kiyès ki pral ale ankò? Aprè 1. Aprè David, Salomon, aprè, aprè, chak moun gon aprè, aprè Elize, Eli fin ale, Elize parèt. Men malerezman, aprè Elize, Geyazi pa vini. Byeneme, lè w ap swiv moun fòk ou fidèl. Imilite, sajès, entèlijans ap ba ou plas. Men depi w plis entèlijan ke moun w ap swiv la, w ap pèdi nan wout. Aprè Jozye, Pa gen larelèv. Tandiske aprè Moyiz, Jozye vini. Men aprè Jozye, peyi a fann. Paske pa gen yon lòt jèn ki pran larelèv. Si nou vle pou ke legliz lan mache de percée en percée, de gloire en gloire, se pou gen de jèn ki an fòmasyon. Ankò yon fwa, pa di se jèn nou ye. Lè dam yo reyini, fòk nou reyini avèk yo. Menm lè nou pa fè l chak jou, chak lè, men yon fwa pa mwa, vini nan mitan yo. E dam yo tou, yon fwa pa mwa, anvayi jenès la, al nan jenès la, tande yo, pale avèk yo, paske yo gen kèk fristrasyon yo bezwen degaje, gen kèk nan yo bezwen kèk konsèy. Se pa di nou n ap di jèn pa bon, yo pa ka sèvi Bondye, yo ka sèvi Bondye. Yo bezwen konsèy ou. Yo bezwen sipò w. Yo bezwen pou yo pran larelèv. M ap di konsa, aprè Eli, aprè Samyèl, aprè Eli, pa genyen de fis li yo, men te gon Samyèl. Mwen jis ouvri yon parantèz pou m fèmen, pou m ateri, kote pou m konkli. Byeneme, si w pè bay moun lamen, demen se ou menm li pap bon pou li paske depi w ede yon moun Bondye ap ede w aprè. M ap di ansanm avèk tout Samuel ki la aswè a, tout Eli, ke le Senyè ba ou la sajès pou konte jou w yo, afen ke lè Bondye rele Samuel pou kapab ede Samuel parèt nan tan pa l, paske nou chak gon tan. M ap di ansanm avèk Eli, lè Bondye rele Samuel, pa twonpe Samuel. Montre Samuel, di l se Bondye k ap rele w nan tan pa w. Lè a rive, lè pa m nan fini. Men kounye a se lè pa w. Ofni, Fine, pitit gason m yo pa la, men se tan pa w. Kounye a se Bondye k ap rele w. Lè w tande vwa a rele w, di Senyè a pale, sèvitè w la ap tande. Byeneme, ke w jwenn yon moun ki montre w kòman pou w reponn apèl ou, ke w jwenn yon moun ki montre w kòman pou w reponn vwa Bondye, ke w jwenn yon moun, ke w konekte avèk yon moun ki kapab ba ou disiplin kòman pou w parèt. M ap ankouraje tout Samyèl, tout Eli ki nan tanp lan. Pa montre pitit fi w la sèlman. Fè makawoni, fè gratine, epi timoun ki ret avè w la, kou w pral fè l voye l achte yon bagay pou l pa janm wè. Montre l fè l tou. Montre l fè l tou. Kounye a m ap fè envès la. M ap di tout Samyèl ou wè ke Bondye rele, pa monte vit sou Eli, malgre li an sanksyon a Bondye, men Bondye ka itilize l pou l ba w konsèy kòman pou w mache. Pa janm meprize yon granmoun. Antanke jèn, lè nou panse nou pale espanyòl, myèl, myèl, nou sesi, nou sela, epi n ap twonpe granmoun yo. Non, se pou nou gen la sagesse du temps, pou nou kapab akonpanye granmoun yo, paske yo gon bagay ke yo te wè avan nou. Samyèl, Eli di Samyèl konsa, Ou mèt ale. Lè l rele w ankò, di se Senyè a pale, m ap tande. Men Samyèl obeyisan. M ap di tout Samyèl ki nan asanble a, lè w wè Bondye rele w, otan de fwa Sayil la, otan de fwa Eli la, toujou bay Eli valè l merite. Toujou respekte Eli, paske Eli te trase chemen pou w. Yon lidè, se li ki konn tout doulè. Nan moman an la, Legliz la, tout moun wè legliz la bèl, tout moun anvi fè foto. Men si yo ta di w konbyen labou k te pran la, konbyen kriz ki te pran la, paske se lidè ki kreye chemen, se lidè ki pase mizè, se lidè ki konnen grangou. E se sa k fè, yon wout papa pase, pitit li pa pase mizè ladan l. Yon wout papa pase, pitit li pa trennen ladan l. Si yon pitit vle reyisi, fò l gon papa k ap fè wout pou li. Oh Éternel, enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Pou reyisi nan tan, pou sezi tan, fòk ou saj. Fòk ou saj, fòk ou tande tan, fòk ou ale. Senyè a pouse m pou m di yon lòt pawòl de sajès. M ap di ansanm avèk tout Jan Batis ki nan sal la. Lòske w wè se ou k ap pale, toujou pale avèk sajès, la sagesse du temps. Toujou konnen ke pandan w ap pale nan sal la, tout moun sa yo reyini devan w, nan mitan sal la, gon Jezi ki chita k ap tande. Amèn. Di m lòt la, lè w kanpe pou pale, gon Jezi k ap tande. Di Janba, Janba, lè w ap pale, gon Jezi k ap tande w nan sal la. Gon Jezi k ap tande w nan sal la. Se vre w ap chante byen, men gon Jezi nan sal la, lè l pran mikwo a, son vwa l fè eko. Se vre w konn pale byen, men nan sal la gon lòt moun ki pale pi byen. Jan Batis, lè w wè se ou k ap pale, pale byen, paske nan asanble a gon Jezi k ap di la. Ô Éternel, enseigne-nous à bien compter nos jours. Envès la mentnan, m ap di tout Jezi ki nan asanble a, chak moun gon tan pou parèt. Il faut que l'autre croisse et que moi, je diminue. Mwen pa mesye marye a. Mwen se zanmi mesye marye a. Mwen gen pou m ekate li menm pou m manifeste. Lè a rive pou mesye marye a pran plas li. Se vre, Jan Batis pa Jezi. Jezi se Pitit Bondye. Men Jezi bezwen Jan Batis pou prezante l avèk asanble a. M ap di w nan tan pa w la, si w pa anplwaye de sajès pou jwenn yon moun ki lonje men ba w pou monte, lè w monte w ap desann. Paske yo pral kouri dèyè do w, moun p ap ka konprann ou, paske nan tan w vin parèt la, de tèt dwe gon moun ki lonje men ba w pou monte. M ap di w si w pa gen yon Jan Batis pou prezante w menm lè w se Jezi, moun ap pè w. Kounye a m ap di tout Jezi yo nan sal la, lè Jan Batis ap pale, pa di l fè silans, Jezi la. Kite Jan Batis pale paske se tan l pou l pale. Lè lè a rive pou pale kounye a, se Jan Batis kounye a ki pral pouse pa Lespri pou di se pa mwen menm non, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Se de li menm mwen t ap pale. Se de li menm. M ap di ansanm avèk tout Jan Batis pran sajès e tout Jezi jere Jan Batis paske pandan l ap pale a li gon travay l ap prepare kite pou mwen. M pa konn kiyès moun la ki vle ògeye, ki vle pran devan, ki vle ale tankou yon fize. M ap di w lavi a gen ladan l, lavi a gen etap ladan l. Brile etap yo youn aprè lòt. Apre sa Bondye ap leve w, l ap mete w kanpe. Men si w twò prese, menm lè w konekte, ou p ap bay fwi paske koneksyon an mal fèt. Ke laglwa kapab domine lawont, ke lespri kapab domine lachè. Nou bezwen ale vè lavan, nou bezwen fè Bondye konfyans, nou bezwen pou nou antre nan destine nou, se pou nou kapab prè pou nou peye lè pri, se pou nou saj, se pou nou entèlijan, se pou nou dosil, se pou nou kapab disipline. Mank de disiplin fè moun gaspiye. Ou te mèt motive, ou te mèt motive, on ne peut plus. Depi w se yon moun ki endisipline ou pap rive lwen. Ô Éternel, enseigne-nous à bien compter nos jours. Disiplin nan vi de priyè w, disiplin nan vi sosyal ou, disiplin nan vi marital ou, disiplin nan vi pwofesyonèl ou, disiplin nan vi sosyal ou. Ou bezwen disipline, ou kapab ankò, pwofesyon w ka ba w yon plas. M te di sa avan yè, men Stabilite w, stabilite w, stabilite w nan plas la, se atitid ou, konpòteman w ki pral jere w anlè a. Si w se yon moun ki endisipline, w ap santi bon, men w ap san valè. W a met pafen sou ou, men depi y ap pale de ou, di pa pale de entèl paske entèl, entèl, entèl. Ke Bondye bay nou la sagesse du temps. Ke nou kapab ranpòte la viktwa. Mwen espere ke nou va kontinye kenbe lafwa pa rapò ansanm avèk tan. Nou tou senpleman fè l konsa. Nou jis ba ou kèlke zide chak aswè. Men m espere ke aswè a ou va sonje sa. O Etènèl, montre m kòman lavi m kout pou m kapab fè sa m gen pou m fè a nan tan pou m fè l. Jere tan an, jere semèn yo, jere mwa yo, jere ane yo. Byeneme, chak ane k pase nan kalandriye w la, balans ou ap desann. Balans ou ap desann. Silvouplè, pou rès 8, 8 an sa k rete la a, oubyen se 7 an e 6 mwa, 5 mwa kèlkonk ki rete pou deseni 2020, 2030 lan. Pran desizyon pou bati yon pwojè pou di konsa nan setan sa fò m make deseni sa. Fò m make deseni sa. M ap gen kay, m ap gen machin, m ap gon pitit, m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. Paske tan m kout sou latè, fò ke mwen reyisi tan m nan tan m, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que le Seigneur pèmèt ou ale de percée en percée. De gloire en gloire et de succès en succès. Menm lè match la difisil, men Bondye ka make pou nou tande. Fè kè w kontan. Ke Bondye leve w an diyite, m ap ret tann ou nan kafou bèk nou o non de Jezi de Nazarèt. Ou menm ki bezwen liv la, w ap fè nou jwenn li o non de Jezi. W ap fè w jwenn. Bondye beni w. mizèrikòd li, fè nou gras pou nou konn sa sa vle di konte jou nou yo. Konte jou nou yo. Mande Bondye pou l anseye nou a konte jou nou yo. Nou aprann anpil bagay ki fè siyifikasyon. E tout mo konprann. Alelouya. Toujou bon pou gon moun ki oryante w. Mwen raple m sa fè prèske 27 an, m te patisipe nan yon jèn yon mèkredi maten. Yon byenneme k t ap dirije jèn nan mande pou tout moun chèche yon fèy papye, ekri pwojè a kou tèm e a lon tèm. M ekri etid, m ekri maryaj, m ekri vwayaj, kilès ankò? M ekri veyikil. Tout sa m te ekri yo nèt reyalize yon dimanch maten, yon mèkredi maten. Pwojè a kou tèm e a lon tèm. Gen posiblite, si w pa dakò pou w chita pou w elabore yon pwojè sou ki kote w vle rive, ou ka pa janm rive pyès kote, paske depi w pa gen yon pwojè, depi yon lajan tonbe nan men w, l ap disparèt, ou p ap janm konn sa w fè avè l. Si au début de l'année, ou pa chita w fè yon pwojè, kèlkeswa lajan k antre nan men w, l ap disparèt. Ou ka sezi pou w wè si w ta ekri chak lajan k pase nan men w alafen dane, w t ap sezi pou w wè ki kantite lajan k pase nan men w e w pa fè absoliman anyen avèk yo. E sèl rezon ki fè w pa fè anyen paske w pa t gen anyen ekri. Gen yon byenneme ki di m, Pastè, m vle achte yon ti machin. M vle achte yon ti machin. Misye genlè pa t janm wè yon 25 mil peso antye nan men l. Nan lavi l, li genlè pa t ko janm wè l youn sou lòt antye. Mwen lè misye parèt avèk 90 mil peso. Epi l di m gen lòt la, m nan san la, m nan san la, m nan san la. Li pa t sanble, li pa t ko janm wè 25 mil peso youn sou lòt. Kisa k fè li parèt avèk 90 mil peso a? Kisa k fè 90 mil peso a vin nan men l? Pwojè machin nan. Pwojè machin nan atire lajan. Se kòm, ou konprann, kòmsi se yon ti tan k gen nan men w, degaje w planifye sa w ap fè avèk ti tan an. Amen. Se tout sa, rezime mesaj la. Pa kite pè anpare w, mèt wè w pa wè anyen nan men w, fè pwojè a. Fè pwojè. Youn nan enkyetid nou genyen, se ke akoz nou pa wè kapital la nan men nou epi nou pa vle avanse. Men Sentespri ba nou sekrè kisa pou nou fè. Amen. Mwen di nou kiyès ki te oryante m nan yon jèn de priyè mèkredi maten, yon byenneme k t ap dirije jèn nan. Men chak moun, kisa l te di chak moun pran? Yon fèy papye, ekri sa w vle. Li di a kou tèm, bagay ou vle reyalize nan 1 an. A lon tèm, bagay ou vle reyalize nan 5 an, nan 10 an. Epi efektivman, a, nou tout reyalize. M pa ekri ti bagay piti non, m ekri gwo bagay. Gwo bagay. Epi Senyè a nan mizèrikòd li, li fè tout reyalize. O non de Jezi, nou deklare se pou sa rantre nan kè nou, se pou nou sezi l, epi pou nou vin yon temwanyaj vivan, men sa Senyè a fè nan lavi nou. Se pa fòs ou, se kenbe Senyè pandan w ap priye sou li, l ap fè l. E konbyen kretyen ki ta renmen, lè w kanpe bò kote gwo moun, se tout koze sa yo n ap tande bò lè w kanpe kote gwo moun, moun k ap panse byen, w ap rive yon lè w ap vin gwo moun, w ap panse byen. Ebyen, Prete pou nou kèk liv non. Konbyen byenneme ki ta renmen kanpe kote e ou wè pastè Denis di w tout ansèyman sa yo bay yo se konesans Bondye ba li epi li ekri yo, tout ide yo yo nan liv yo. E gen plizyè byenneme ki te leve men pou m apiye pwojè sa a. Ou p ap bezwen peye l kounye a. Nou ta renmen wè kretyen k ap apiye liv pastè Denis. Leve men w, leve men w anlè. Lè w pran liv la, olye w ke rete nan TikTok, rete nan Facebook, ou pran liv moun k ap panse, k ap priye, w li l, lè w vin gade tout gras k anndan liv la rantre nan ou tou. Ou te gen ti vizyon tankou zizye poul, ou vin gen yon gwosè vizyon paske w li liv moun k ap priye, k ap chache. Bondye, e Senyè mete ide nan tèt li, epi entèlijans ou te vin elaji o non de Jezi. Leve men mete demen si Dye ve, n ap fè yon lis nou kapab voye yon nòt, nou kapab voye yon ti nòt bay madanm, bay madanm, bay, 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 kiyès pou voye l bay? Voye yon ti nòt bay la pastè la. La pastè, w ap pran bò la? Ah, ok, non, e non, frè m, yo vini. Son kout entèlijans mwen kanmenm, Bondye beni w. Ou gen vin resevwa la, ou gen vin resevwa tousuit. Aprè, epi sa jan n ap fè, n ap pran non kretyen yo dabò, pou nou gen lis non an, n ap distribiye. Ou nan nimewo 1, ou nan nimewo 1. Sa vle di, pote non nou, ekri non nou nan yon ti papye, fè yon jan w gen voye l nan liv legliz la, epi la pastè la ap reyini non yo, epi w ap gen yon liv. Amèn. Nou deklare o non de Jezi, gen yon grenn liv w ap li. Tan w t ap pase nan TikTok yo, nan sit, li pa itil ou anyen, pandan w ap li l, gras nan liv la pral antre nan ou o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Paske sa k ladan yo, e nan Bib la nou sòti, se enspirasyon Sentespri ba yo. Glwa a Dye. Alelouya. Mèsi Senyè. M ap goumen wi, wè m on jan, jan m ap goumen avèk on grip. Mwen m bat kò m anpil, men jodi a koz m t ap kouche m fè on bon ti dòmi.